Cheri! M gentan toufe manje a wi. Se sòs la m ap fè la wi bebe. Kòman w ye? W ap regrèt ou te marye a yon nèg tankou m? Non cheri. Ay di, e kisa pou m fè a sòs la la? Ki sòs? Sòs blanch oubyen sòs wouj w ap pran? Hein? Cheri, nenpòt sa w fè m ap pran l. Ah men pa gen pwoblèm. M konnen w bon nan sa cheri. Ah cheri, sèlman ou di m pa met anpil magi wi. M pa met anpil magi. E gade baby, ou wè e tè m t achte pou sè m nan anba. Kounye a la, m fè yon kalkil yè swa la, yon mwa la genlè m ap transfere tè sa sou non w. Ah baby. E sa m t ap di w la, w pa ka kite m konsa. Non monchè, depi w wè m renmen yon fanm, m prè pou m abandone tout fanmi m wi pou fanm sa. Se sa m renmen avè w cheri. An grangou anpil wi. Ou grangou manmi? Wi, depi maten m poko manje. A ti nonm sa menm, oh oh, ou wè madanm a mouche ap pale. Se ki jan w ye? Men. Tonton. Kouman w ye la gason? Ah, nou la tonton, n poze. Ah men kouman w fè kot madanm mwen w vin ou chita? Ah, cheri, sa sa fè? Vin di w tonton. Tande m tonton. Ah, pale non. Tonton. Eh? Si toutfwa w gen yon fanm ki jete yon timoun pou ou tonton. Eh? Ki jan w wè sa? Ò di cheri, ou pa tande sa m di w la? Se yon fanm ki jete yon timoun pou Bazò wi pitit. M sezi wi cheri. Eh, eh, Bazò. Kouman l jete pitit la menm? Li ta vle di fon dilatasyon. Ah, ah ben, oh, cheri, yon fanm konsa mouche sipoze ba l anpil respè wi bebe. Wi cheri. Èske yon fanm konsa, Bazò, Wi. depi fanm nan jete yon pitit pou ou, fanm sa, e pa vre cheri? Wi cheri. Ou sipoze bay fanm sa anpil lanmou. Fanm sa, pandan l ap jete timoun nan, l te ka fè sezaryèn li mouri wi Bazò. Wi. Sezaryèn? Oh oh. Men, wi, fanm sa se yon fanm ou ta dwe vann kabann anba do pou okipe l. Ou dwe fanm sa jouk ou mouri monchè. Oh, tonton. Hein? Enben wi tonton, m dwe madanm ou jistan m mouri. Mezanmi oh, yo mache mache zanmi.